Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen pral pale nou de Eric Yuan. Li se yon chinwa ameriken, li fèt 14 me 1970, li gen 49 ane. L ap viv Kalifòni. Pandan tout mond lan boulvèse ak koze kowonaviris, anpil moun pèdi travay, anpil izin fèmen, li reyisi milyonè gras yon aplikasyon telefòn li kreye ki rele Zoom. Aplikasyon sa ki anpil nan nou itilize jounen jodi a. Eric Yuan vin miltimyonè avèk li menm li kreye. Li gen yon fòtin ki estime avèk 7800 milyon dola ameriken pandan 3 mwa pandan peryòd kowonaviris la. Aplikasyon sa se li menm ki anpil nan nou itilize pou nou fè reyinyon familyal, reyinyon politik, anpil travay itilize yo, anpil lekòl, inivèsite itilize l pou yo ka fè klas paske li gen aksè pou prè de 100 moun konekte sou li, men chak 40 minit li koupe. M panse gen lòt opsyon ke yo itilize lè w peye, li dire plis. Eric Yuan, pa bliye li se te yon vis prezidan nan yon antrepriz kote l t ap travay. Li te vin ak ide pou yo te kreye yon aplikasyon videyo apèl konsa. Yo te kouri avè l, yo te di gen twòp lòt aplikasyon ki sou mache a deja, tankou Skype pou n site sa sèlman. Eric Yuan te renonse, apre sa li te vin lanse, li vin kreye aplikasyon sa ki rele Zoom nan, jounen jodi a li vin miltimyonè. Pandan anpil moun viktim kowonaviris la, anpil moun pèdi ekonomikman, Eric Yuan vin miltimilyonè. Ok. Se te Dave ki te la pou te sèvi w. N ap rewè nan yon lòt videyo ankò anvan lontan. Pa bliye, pataje videyo a avèk zanmi w, kite yon like si w renmen videyo a, epi si w vle rete konekte avèk nou, abòne avèk chanèl la, paske n ap vin avèk anpil lòt videyo pou ou nan jou ki gen pou vini yo la. Babay, n ap rewè ankò. Tchaw.